CARICOM ke nou, ki reprezante yon pla men ke nou ka pran nou foure l anndan Ayiti, panse l ka vin bay les fils authentiques, les filles authentiques de Jean-Jacques Dessalines lòd pou nou vin fè kisa? Pou vin mete yon konsèy de 7 manm. Or, ce n'est pas ce que recommande l'initiative du 5 mars, signée par l'ensemble des organisations, par l'ensemble des partis ke nou sot sinyale la yo. Pèp la di li gen yon konsèy ke l deja adopte. Et ce conseil est composé de 3 membres, lesquels membres sont le sénateur Guy Philippe, jij Durin Junior Durin et doktè Françoise Sainvil Villier, e se 3 moun sa ke pèp la konnen. Apre sa, tout lòt pwopozisyon, tout lòt pwopozisyon ke yo mete non Rivel la ladan, tout lòt pwopozisyon ke yo voye bay CARICOM, yo voye bay entènasyonal la, pou yo ka jwenn benediksyon entènasyonal la, nou di sa yo, se de pwopozisyon mò. Nou klè ke nou menm nou pa nan akò avèk CARICOM nan demagoji yo sot fè avèk parèy yo a. Yo kenbe Ariel Henry lòt bò a, e ankò nan sa yo fè la, yo mete akò 21 desanm ki peze kou pèp la, mete l nan sa l ye la a depi 36 mwa, e jounen jodi a yo mande yo menm pou ke yo fè pati akò a ankò, menm pwoblèm nan. Kisa oksidan fè? Li pwodui pwoblèm nan, epi li pran pòz se li ki ka bay solisyon ak pwoblèm nan. Se konze yo ye. Men nou menm n ap di yo, yo ap pèdi etik yo nan sa yo ap fè sou Ayiti an, paske yo p ap aji antanke pwofesyonèl, yo pa pwofesyonalism, paske yo aji avèk nou kòm de bebe yo ap rele pou vini di yo ta. Nou menm nan Revèy Nasyonal, avèk akò sa a ke nou fè 5 mas la, nou di nou pa ladan l, se pèp ayisyen ki pou reponn avèk deziderata yo pou yo fòme on gouvèneman ki se gouvèneman ki reponn avèk kritè ayisyen. Bon, pou mwen menm, sa se mwen menm. Depi se te Ayisyen ki te vin la, yo vin jwenn nou, yo di nou, mesye, m konprann nou batay. Nou fè Ariel ret deyò, nou kraze tèt koulèv la toujou. Bon, ann refè yon bagay, ann remete moun yo sou tab la, ann diskite. Wè, mwen menm m ap di nan revè la, bon, mesye al tande yo, ann al fè l. Paske se Ayisyen ki fè l. Men depi se kesyon bagay blan ki kache dèyè moun, y ap voye ti peyi CARICOM pou vin manke nou dega. Gade jan yo imilye Ariel, yo imilye m tou. Malgre m pa nan bagay voryen sa malad mantal la wi. Men yo imilye nou kòm Ayisyen, gade sa yo fè l. Yo di yon swadizan yon premye minis an fonksyon, ou wè sa yo fè l. Donk, sa tou, li ban mwen kòm egzanp pou m kite pou pitit mwen, pou jenerasyon an jenerasyon. Pou nou sispann chita dèyè blan, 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 blan sesi, o blan avè nou, blan kore nou. An gen kesyon blan avè nou, blan kore nou. Epi gade sa yo fè Ariel, m konnen, m konnen, bon ok. Mesye ki ameriken m tande ki yon chaje dafè ki se responsab politik an Ayiti. Paske se yon pati politik li gen. Kòman li rele ankò? Schumacher, Sou sesi. E pa sa? E pa li ki t ap di, il n'y aura pas une transition de la transition. Nou fè l vale sa. Li pa vale l, yo pa vale l. E pa yo k ap di kounye a. Bon, yo, nou fè yo repete sa nou di. Le conseil présidentiel, le 5 mars, se nou Revèy Revolisyon ki te lanse, ki di mo a. Jodi a yo ap di. Kamarad Roderick t ap di la apèn talè a la, nou kapab bezwen konsèy, nou kab bezwen sipò nan men CARICOM, nan men nenpòt zanmi etranje, byen ke nou konnen an matyè relasyon entènasyonal, les grands pays n'ont pas d'amis, ils n'ont que leurs intérêts. E se paske yo gen enterè yo nan peyi a, enterè pou federe gang yo, se sa madam Lalime te di, enterè pou pa kreye an kèlke sòt lopital, pou pa kreye e ankouraje moun ki la yo, pa kreye bon wout, enterè pou pa gen lapè nan peyi a, men gen lagè, enterè pou pa gen sekirite, genyen lensekirite, e se la yo kapab toujou vin foure bouch yo men longè, e sa fè yo okipe peyi a jodi a la, ebyen nou di yo, à cette crise haïtienne, il nous faut une solution à l'haïtienne. E nou konprann le jeu, le jeu de coquin, le jeu de coquin de la CARICOM, e m raple m t ap di sa maten an nan yon stasyon sè, cette terre, la terre, cette terre que nous a léguée Dessalines, et les héros de 1804, l ap rete kòm yon simetyè pou antere la diplomatie de l'international, en particulier celle de la CARICOM. Paske CARICOM se pa premyè tantativ, ni dènyè ke y ap fè.